Peace and love I want so. Ok. Peace and love I want so. Oscar, pa gen moun la? Pa gen moun la? What? Ah, ah. Sa ti kan sa gen la? Oh, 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 oh. Sa gen la? Ah, ou pa t bezwen kouri, apa w kouri. Granmoun nan wè w la, ou li wè w chita la pou mande w èske pa gen moun la. Mwen menm sa m ye mwen menm, e pa moun mwen ye menm. M pa moun? Oh my God! An verite zantray, m pa ka pa di w sa. M wè w ap mache kite 500 goud lakay ou pou fè manje, epi lè w vini atake gwo malonèt, o, m te kite 500 goud maten an wi, pote monnen an mwen. Enben kòb ou a pa anyen tande derespektan, tande sa, m achte 2 doum diri pou 200 goud. Nan tan sa la pou bon bon ti sòs pwa, ou achte ti mamit pwa 300 goud, 50 goud kokoye. Men lè m konnen sa y ap ba w la, gwo son tèt zòtèy. Yon ti sachè jiwòf pou 5 goud, 10 goud piman, 15 goud bè, 2 glòs lwil pou 100 goud. Epi m pase pran 20 goud sèl. Ou wè la, m gentan depanse 700 goud, ki valab a 140 dola. M poko fin avè w non malonèt. Fò m ta wouze yon ti dlo wouj sou diri a, pou figi l pa make lamizè. M ale m achte 15 goud pat tomat. Yon bout mori pou 25 goud. 25 goud pwavon. 25 goud zonyon, epi m pase pran yon ti poud epis pou 10 goud, pou m ka voye sòs la alamòd. Ak kalte solèy cho sa, fò m ta bwè yon ti ji. M ale nan mache pi ba, m achte 50 goud sitwon, ki pi sèch pase yon pen sèch. Epi m vire kay vwazin ki pa renmen bay moun manje a, m achte 15 goud glas, pou m ka jwenn pou m bwè yon ti dlo glase. Ou wè la a, m gentan depanse 865 goud, ki valab a 173 dola. Ou wè 500 goud ou an? E labouyi a sòs pi pwason l ka fè, tande malpouwont.